Abonnez-vous s'il vous plaît pour ne pas rater mes vidéos et vous n'allez jamais regretter d'être abonné à ma chaîne. Like, commentez, partagez, merci. Nan videyo jodi a, mwen vin montre nou kòman pou nou kapab pataje dosye ki sou telefòn nou avèk laptop nou oubyen òdinatè nou, san ke nou pap bezwen gen Bluetooth ka pral pran yon pakèt tan, e ni nou pap bezwen yon kab USB pou nou fè sa. Il suffit ke telefòn nou an li konekte sou yon rezo Wi-Fi. Kote ke nou kapab gen nenpòt dokiman ki sou telefòn nan, nenpòt foto, nenpòt kisa l ye a, epi nou kapab pataje l avèk laptop la, voye l sou laptop la oubyen òdinatè nou an byen fasil, alèd de yon ti aplikasyon ki trè senp. Ok, m ap klike la pou m, men aplikasyon m ap klike la pou m ouvri l. Otomatikman m klike pou m ouvri l la, w ap wè l ap parèt konsa, epi m ap jis klike la. Otomatikman m klike la, w ap wè li ban m yon adrès anlè a la. Adrès sa a, se li menm, se avèk li mwen pral nòmalman ouvri tout e m te kapab di memwa telefòn mwen an dirèkteman sou òdinatè la oubyen sou laptop la. W ap wè si w ap gade anba la, l ap di w ouvrez votre navigateur web à cette adresse. Pressé pour partager cette URL. Ok? Nòmalman w ap just klike sou li la pou pataje l. E oubyen tou, w ap just ale nan laptop ou a. Oubyen òdinatè w la, w ap just ouvri li, ou prale nan Google. Ok, ou pral nan Google Chrome, ou pral ekri adrès sa a la, jan w wè l la la, http ://192.168.43.217:4444. Pa bliye ke ou menm l ap diferan pou ou, ok. Pa m nan se konsa li ye, men pa w la l ap parèt, l ap gen chif yo ap diferan. Ok. E nòmalman, mwen pa pral fè sa sou òdinatè la kounye a paske se ekran telefòn nan m ap rekòd. Nòmalman m pral pase eksperyans la avèk nou sou menm telefòn sa ki nan men m nan la. Kisa m pral fè? M ap just klike sou li la pou m pataje URL la. M klike sou pataje. Epi, lè m fin klike sou pataje, m ap fè yon ti tan, epi la m kopye l. Ok. Otomatikman m fin kopye l, m sòti. M sòti la, m pral chèche Google pou m pase eksperyans la avè w. Ok, m just ale la, m klike, m ouvri Google. Lè m fin ouvri Google, m al nan ba de rechèch la la, epi mwen kole e link yo te ban mwen an. Epi mwen, m ap siprime kote ki make aparèy ki sa sa ladann nan. M ap just kite HTTP a, epi slash tout sa. Epi nòmalman m klike sou rechèch. Ok. Otomatikman m klike sou rechèch. E w ap wè nòmalman la a, sa se stokaj telefòn, stokaj entèn, sa vle di memwa telefòn mwen an nòmalman ki parèt la a, aparèy foto, telechajman, sistèm, tout sa. Tankou pa egzanp, si se yon dokiman m te bezwen, m ap just ale m klike sou stokaj entèn, epi nòmalman m ap jwenn dokiman an la, m t ap jwenn dokiman an la si m te gen yon dokiman sou telefòn mwen. Ok, si se yon foto m t ap chèche tou, nan sa yo la m t ap jwenn, m konn nan ki kote m te mete foto a, nòmalman mwen t ap jwenn foto a la alèz. Pa bliye, mwen menm mwen fè l sou telefòn nan, se pa rapò avèk mwen ap rekòd ekran telefòn nan ki fè ke mwen pa pataje l avèk ou sou laptop la ou kapab wè, men ou menm, kisa w ap fè, ou p ap pyès kopye adrès la, w ap just ale sou Google nan laptop ou a, epi w ap ekri adrès sa a yo ba ou la. Ban m retounen pou m montre nou ankò. Ok, ban m retounen pou m montre nou ankò. Wè li? Ou prale, w ap ekri adrès sa a nòmalman jan w wè l la, http ://192. Pa bliye, chif yo ap diferan. Chif yo ap diferan de pa m nan. Epi just nòmalman w ap fè rechèch sou li, epi w ap jwenn tout sa ki gen nan telefòn nan, w ap jwenn yo, y ap monte sou laptop la dirèkteman. Epi w ap kapab fè nenpòt sa w vle avèk yo. Si w vle kenbe yo sou laptop la, oubyen si w vle fè yon lòt bagay, si w vle pataje, oubyen kèlkeswa sa w vle fè avè l la, w ap kapab fè l nòmalman. Mezanmi, ann ale, nou pral avanse pou montre nou kòman pou nou kapab konfigire aplikasyon an nòmalman. Oubyen bonswa tout moun, depandamman de lè nou pral gade ti videyo sa. Kòm nou te deja wè nan kòmansman videyo a de kisa videyo a li menm li pale deja, se youn nan meyè fason pou nou kapab transfere dosye ke nou gen nan telefòn nou nan laptop nou oubyen nan desktop nou nòmalman. E nòmalman, kòm nou te deja wè nan kòmansman videyo a tout bagay, pa bliye mezanmi abòne avèk chanèl la. E ou menm ki poko abòne, m swete w fè sa kounye a nan videyo sa menm. Kite yon kòmantè, pataje ti videyo sou WhatsApp, sou Facebook, sou Instagram, pou plis moun kapab wè yo. Nòmalman, mwen pral montre nou kòman pou nou kapab download aplikasyon sa a, e m ap mete link la nan deskripsyon videyo a pou nou kapab download li byen fasil. E anplis, kijan pou nou konfigire l pou nou kapab fè sa. jan nou wè e videyo a li menm li te kòmanse a, kòman nou kapab fè sa byen fasil pou nou transfere tout e dosye ke nou gen nan telefòn nou, dokiman, foto, videyo, sou laptop nou san ke nou pa bezwen yon kab USB pou nou fè sa, ni nou pa bezwen mete aplikasyon Bluetooth la pou nou kapab pataje, ki pral pran yon pakèt tan pou voye yon dosye sou laptop nou. Ok, e nou prale nan Play Store. Lè nou rive nan Play Store, nou prale n ap ekri Switch, jan nou ap gade l la, n ap ekri Switch, epi nòmalman n ap klike sou ba de rechèch la, epi l ap monte konsa. Sa se aplikasyon an mwen deja nòmalman download li, mwen pral klike pou m ouvri l. Lè w fin download li, w ap klike pou ouvri l. Epi lè w fin klike pou ouvri l, l ap just monte konsa, epi w ap klike nan mitan la. Ok, otomatikman w klike nan mitan, l ap di w pou otorize, w ap klike sou otorize. Epi nòmalman aplikasyon an li menm deja kòrèk, tout bagay gentan kòrèk. Menm jan m te montre nou avan, y ap ban nou e adrès sa a, se pa rapò avèk adrès sa a nou kapab ale pou nou jwenn tout sa ki genyen, tout sa ki sou memwa telefòn nou an, ke l te dokiman, ke l te foto, kèlkeswa sa l ye a. Ou te mèt te gen kat memwa sou telefòn nan tou, nòmalman l ap monte. Ou prale nan navigatè ki nan laptop ou a, navigatè Google ou a, w ap ouvri l, epi ou pral nan ba de rechèch la, w ap ekri sa, adrès sa ki se http 2 pwen slash slash, epi y ap ba w yon kantite de chif, chak chif sa yo, 3 chif sa yo ap gen yon pwen dèyè yo, e ki ap diferan de pa m yo, epi nòmalman w ap just mete yo, epi kote ke w ap gen aksè avèk tout sa ki genyen nan telefòn nan. Epi w ap wè yo, si w vle download yo, mete sou laptop la, w ap download li, si w vle ke se pataje w t ap pataje tou, w ap kapab fè sa byen fasil. Mezanmi, tankou jan m te di nou avan, pa bliye abòne avèk chanèl la si w poko fè sa, envite fanmi w, envite zanmi w pou vin abòne avèk nou, paske yo p ap regrèt menm ditou. Epi kite yon kòmantè anba videyo sa pou di kisa w panse, e pa bliye m ap kite link aplikasyon an deskripsyon videyo a pou nou kapab download.